Vini. M swaf anpil la, mayèt la cheri. M swaf anpil la cheri. Gad sa k ap fè pou nou cheri. Mayèt la, nou grangou tou wi mayèt la. Depi maten nou poko manje la. Tande byen wi peyi a. Ayisyen sa yo rele nan tèt mwen twòp, ban m rele nan kòlmat la pou pote bagay pou yo. E m ap voye ti gason an kote nou, ba yo, ba misye 2 chachè pen mwen, on bokit dlo, 2 switi mwen. Ase. Oh! Bon isit m pè nèg. Ale nan kòlmat la, y ap ba w bagay pou nèg yo. Ok mayèt la. Mwen jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Byen switi mayèt la. Se yo, ay men gazye mayèt la. Sa nou wè m ap fè pou nou la a, e leta peyi nou ta dwe fè l pou nou wi. Mayèt la, bagay pete fyèl li, manye gaz li ye. Manye gaz li ye. Ok misye ka pale de ti gason ban m pen an. Al don yon bra mwen m brase sa. Ok mayèt. Oh oh, koupe, ou mèt koupe. E nèg ki funny. Vini. Mayèt la m grangou, ban m ba la. Nou grangou. Nou kite Ayiti nou vin anwo isi a la. Mwen menm m pran travay la pou nou. Wè ti gason, dja tou save. Wè, mwen menm, mwen menm. Ban m pa pa pran youn mwen la. Pete fyèl li m pa bezwen l. Pa bay pete fyèl li ye ah. Pa bay pete fyèl li mayèt la. Pa bay pete fyèl li ye. Pa bezwen sa. Pa bezwen bagay sa. Ay bay pete fyèl li menn. Kòman? Se paske m grangou m manje l wi. Paske m grangou fè m ap pran l. Ok mètdam. Paske w grangou fè w ap pran l. Yo pa konn sa yo vle. Mwen entèlektyèl wi. Kot pen m ba ou a? Apa w gentan. M te gentan manje m te grangou. Pa tranpe nan sa tann gode wè l. Koze k gen isi. Tann gode ou pa ka tranpe l nan sa. Ayisyen konn yo dè djab. Kè se tipo? Misye genlè te pa konprann mesye. M tande kounye a nèg sa ap pran travay pou konbyen milyon bidyon peso sa. Nan kisa w ap antre la ti gason? Pen sèlman ap ba moun manje. E pa travay w vin travay isi a? Se kesyon sa a ke jodi a m ap poze nan show a. W ap travay isi a ankò? Bète, bète pa sou kas la. Dja tou sa. W ap travay isi a ankò. Ban m pen an. Se ti Bondye! Mwen te kwè patizan! Ban m pen an. Ban m pen an. Ou ban m yon ti pen fwa. Ban m pen an, Bète. W ap travay isi a ankò, tande. Dja tou sa. Se sa m ap di a. Monchè gen de ajan imigrasyon m wè kap kouri dèyè nou baz tonnè boulem nou pi konn ni ke yo wi nou pi fò ke yo wi. Monchè ayisyen gen twòp lespri. Ah wi. Tande byen wi peyi a. Entèlektyèl ayisyen vin rann li twò egare. Se sak pwoblèm ayisyen la frèm. Nou ba entèlektyèl nou an. Sendomeng nou an kap fonksyone la, e pa entèlektyèl ki fè lap fonksyone konsa. Ti jèn wap byen pale, kontinye. Kounya mayèt la, moun ap pale de entèlektyèl, ou vin foure bouch ou tou? Oh! Lè w di mayèt la foure bouch ou nan pawòl entèlektyèl la, sa w vle di pa la? Oh! E ki dega sa l fè la? Sa entèlektyèl la itil nou Ayiti la? Ou pa wè jan peyi nou ap kraze l ap boule anwo isi a nou vin mawon la? E Sendomeng k ap sove lavi nou la? Nou pa wè sa? Dominiken yo pa menm konn li menm y ap sove lavi nou la. Nou pa wè sa? Ya tou save manni. Mwen, Ayisyen entèlijan se vre, men entèlijan ayisyen vin rann li twò egare. Tú me entiendes loco. Ou wè sa m ap di w la wi? Menm ke m konnen Sendomeng bay anpil opòtinite mayèt la, gen anpil mayèt isi ak sòt wi. Se pa di sa. Se sa moun yo pa ka tande a wi. Anpil mayèt isi ak sòt la mèt la. Kiyès w ap pale la mèt la? Konnen. Misye genlè te pa konprann mesye. M toujou bay pwoblèm la papa. Avan li ye menm mèt, avan li ye menm. Fò semèn lakay ou, dja tou sav. M konn sa, depi m te pale de sa, ou pran frap. Non, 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 non. Asi non, asi non, manito. Asi non. Tande! Wè kòman yon nèg sanwont. Bète, bète, bète. Nou sòt Bète pa sou kasa. A, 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 kota, bète.